Jean-Jacques Dessalines, sa w pa t konnen de li nan yon rezime. Bonjou oubyen bonswa, tou depan de kilè w ap gade videyo a, ou sou chèn Haïti Media Plus la. Jodi a nou pral prezante w sa w pa t konnen de Jean-Jacques Dessalines. Si w se yon nouvo sou chanèl la, m ap mande w abòne ansanm avèk chanèl la, pataje videyo yo yon fason pou kapab rete konekte ansanm avè nou paske nou bay fòmasyon sou Ayiti, chèn nan se pou Ayiti sèlman. Donk, an nou rantre nan enfòmasyon nou yo pou jodi a san pèdi tan. Jean-Jacques Dessalines se yonn nan pi gran pèsonaj nan istwa Dayiti ou ankò nan istwa mond lan. Non konplè mesye sa se Jean Jacques Dessalines. Li te fèt anviwon 20 septanm 1758 nan zòn Grann Rivyè di Nò nan Sendomeng. Dat lanmò mesye sa se 17 oktòb 1806 nan Pon Wouj, Pòtoprens, se sa istwa ban nou. Gen moun ki di Desalin pa t mouri o Pon Wouj wi, se te asasine yo te asasine l nan yon fèt. Antouka, se sa n konnen, ann rete la. Ann avanse madam mesye. Wòl li nan istwa. Li se yon ansyen esklav ki te vin tounen yonn nan pi gwo jeneral nan lagè endepandans kont Lafrans lan. Li te youn nan pi gwo kòmandan nan lame Tousen Louvèti la. Epi apre sa, li te pran tèt batay la. Sa vle di, medam mesye, avan Desalin te yon gwo chèf, li te yon ti chèf. Men parapò a pèfòmans li, li te vin pran tèt batay la. Jean Jacques Dessalines, se li menm ki te bat lame Napoléon Bonaparte la, chase kolon fransè yo. Se li menm ki te an tèt gè kont pi gwo lame nan mond lan alepòk. Lafrans te genyen Rochambeau, Lafrans te genyen Bonaparte. Nèg sa yo pa t manje anyen k frèt, yo te deja mennen gwo gè. Epi, sou premye janvye 1804, nan Gonayiv, Desalin pwoklame endepandans Dayiti, premye repiblik nwa endepandan nan mond lan. Desalin te vin premye chèf deta Ayiti, premye anpi nwa nan listwa kòm anperè Jak Premye, 1804 a 1806. Li te fè pase konstitisyon 1805, li te deklare tout moun nwa, te mete egalite e te defann tè a kont esklavajis ak kolon blan yo. Donk, Desalin se te yon gran chèf deta e se yon gran chèf deta pa sèlman Ayiti, men nan listwa limanite. Desalin te viktim yon konplo politik, kèk ansyen konpanyon batay li te trayi l epi asasinen l nan Pon Wouj, Pòtoprens, 17 oktòb 1806. Gen anpil moun ki di yo gen dout sou sa, paske Desalin se trennen yo te trennen l o Pon Wouj, men se sa nou jwenn nan liv, se li nou di. Jodi a, Desalin rete papa endepandans Dayiti, papa nasyon an, e anpil moun konsidere l kòm yonn nan pi gran liberatè nan listwa limanite, e se sa l ye vre. Anpil lòt pèp nan mond lan toujou site non li kòm senbòl libète ak rezistans kont opresyon. Desalin se papa pèp nwa yo. Talè, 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 ou sot swiv bèl listwa sa, se paske w te vini sou chèn Haïti Media Plus la. Tanpri abòne, pataje, like, yon fason pou kapab jwenn tout videyo. Babay, a la pwochèn.